Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm, mwen menm sa va super bien. Jodi a ankò mwen retwouve nou nan yon nouvèl videyo. Nan videyo sa, mwen pral eksplike nou lè nou pral akouche, kisa pou n pote nan sal nesans lan. Rete branche si videyo a enterese nou. Vwala, ou konnen depi ou ansent, ou rive sou 5, 6 mwa, ou kòmanse prepare valiz e bebe a, valiz matènite. Paske gen moun ki konn akouche sou 7 mwa, ou pa janm konnen. Anndan gwo valiz la, ou sipoze gen yon ti sak, yon ti valiz, kote ou pral mete rad pou timoun nan lè li fenk fèt, lè w rantre nan sal operasyon, lè w fin akouche, enfimyè yo pral mande w rad pou bebe a. Kounye a sa se valiz sa, ou pral bay premye ti rad timoun nan pral mete sou li. Nou pral gade ansanm avè m kisa ou dwe mete lan ti valiz sa. Valiz sa li rele valiz nesans. M ap pwofite espas sa pou m di yon gran mèsi a tout ansyen abone m yo e nouvo abone m yo, mwen di nou byenvini sou chanèl la. Si toutfwa ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa ou poko abone, mwen envite w pou fè sa e pa bliye pou aktive ti klòch la pou kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa mwen pibliye yon nouvèl videyo. Kounye a nou pral gade kisa nou dwe mete nan valiz nesans lan. Nou kapab mete yon ti rad, yon body, li kapab manch kout oubyen manch long. Men li toujou konseye pou mete manch long lan paske yo souvan di lè timoun nan fenk fèt, ou sipoze chofe l, mete bagay cho sou li. Ou kapab mete yon sèvyèt pou yo vlope timoun nan. W ap mete yon bavèt, w ap mete yon chosèt, yon pè chosèt, w ap mete yon daypè, w ap mete ladan yon pè gan, paske lè timoun nan fenk fèt li gen tandans pou l pase, tandans pou l ap pase men l nan vizaj li pou zong li yo dechire po l. Fòk ou sonje mete osi yon bonèt pou yo mete lan tèt timoun nan. Valiz sa yo pral mande w li lè w fin akouche. Apèn ou fin akouche, enfimyè a ap mande w kote rad w ap mete sou timoun nan, lè sa w ap lonje l ba li tou prepare. Mwen espere ke videyo a te fè nou plezi. Si li te fè nou plezi, pa bliye like l, kòmante l epi pataje l. M ale, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Babay!